Dans le rapport, misye pa di kote l jwenn avè l. Il y a une faille, il y a une erreur, ou c'est voulu, glissé dans le rapport, paske fò l di, nan rapò DCPJ a, genyen tèl Kolonbyen, oubyen Badio, oubyen mesye 2 nèg ayisyen yo ki di ke Badio t ap pale avèk Premye Minis Ariel Henry. Source. Bay source. Dans ce rapport, il faut au moins une source parce que, tande, il s'agit du personnage pour le moment le plus important politiquement, menm si n ap met Lambert aprè, et cetera. Men ou pa ka mete non yon moun konsa, epi ou kite, ou bay lè a non flou. Ekout, m p ap menm di se vre oubyen se pa vre. Pa egzanp, nan sa nou t ap di e nou menm nou t ap eksplike, nou di donk, nou pale avèk sivil, nou pale avèk Dimitri Herard, nou pale avèk lòt moun ki, lòt polisye etsetera, nou pale avèk moun lapolis, pou n kapab konnen sa k genyen. Nou di sa. Men, si pa egzanp nou te di, se yon polisye ki tiye prezidan de la repiblik la. Men fò n ta di nou te pale avèk sivil lagè l epi l di nou sa wi. Paske pa nou, ou idantifye yon eleman enpòtan, déclencheur d'information et de responsabilité. Je n'ai pas dit que, je ne peux pas dire que Ariel Henry, kounye a, menm si w pou, menm si w kont, eseye konprann sa m ap di a. Si w di m Ariel pale avèk Badio. Badio. Ant tèl lè e tèl lè. Fò w di m ki antite. Ou di, ou di mwens, w ap di m, youn nan antite m mete la yo, menm antite sa vle gade lanonima. Omwen fò w fè yon bagay pou yo pa wè yon envansyon. Ou mèt kontinye Val, paske mwen pral chache, mwen pral chache dokiman pou mwen, kote l ye pou mwen m ka eksplike moun yo byen. Alò, donk, ann ale, ann Gary, avanse. Sa, pou mwen menm sa ekstrèmeman enpòtan pati sa. Non, sa m sot di a, oubyen sa w pral di kounye a? Sa m pral di la. Paj 2, nan rapò a, se nan paj 2 moun yo ap twouve li, pou moun ki gen rapò a. RNDDH, li te pale a yon ansanm de, li te rankontre avèk yon ansanm de enstitisyon e pale a yon ansanm de moun tou. Ban m di enstitisyon yo, pa egzanp, la Direction Centrale de la Police Judiciaire, DCPJ. E li te pale tou avèk lenspeksyon jeneral, lè m di pale, avèk reprezantan, silvouplè, paske enspeksyon jeneral pa ka pale. E li te anfèt rankontre sètèn zotorite o nivo de lenspeksyon jeneral de la polis nasyonal. Li te rankontre avèk la direksyon, avèk sètèn pèsonalite de la direksyon, ou sèten responsab de la direksyon de ladministrasyon pénitentyè, dap. Le parquet, en fait, près le tribunal de première instance de Port-au-Prince, le tribunal de paix de Pétion-Ville. Bon, li te pale avèk des agents de l'USGPN, li te pale avèk des agents de l'unité de sécurité présidentielle, notamment, en fait, sa k an détansyon nan kad asasina prezidan, li pale avèk des agents de CATSIM. E anfen, ansanm de moun ke RNDDH li menm li rankontre nan kad redaksyon rapò sa, se les riverains de Pèlerin 5. Sa vle di, metodoloji a trè enpòtan, e trè enpòtant anfèt, piske jisteman, e sa yo konstitye de veritab sous, kote ke RNDDH li menm li pwize pou l te ka jisteman e redije rapò a. Mentnan, Garry, mwen menm m panse ke Èske, paske nou te ka poze kesyon sa, èske se yonn nan rapò sa yo oubyen nan yonn nan enstitisyon sa yo, nan moun sa yo ki di ke. Tann, se jisteman sa. Se jisteman sa. Nan, zye m pa fin bon non. Nan paj 20 an, gen yon pati k rele apèl kwaze. Yeah. Marco, apèl kwaze. Avant, pendant et après l'assassinat de Jovenel Moïse, les téléphones des personnes susmentionnées ainsi que ceux des personnes arrêtées étaient constamment en contact. De plus, Joseph Badio, dont le téléphone émettait aux environs de la maison de Jovenel Moïse, était en contact serré avec plusieurs personnalités, par exemple, le soir même de l'assassinat, le Premier ministre Ariel Henry s'est entretenu par téléphone tan avèk Joseph Félix Badio qu'avec le président de la République. Sa vle di, Ariel pale avèk Badio. Li pale ak prezidan. Li pale ak prezidan. Ok. E, men sa m ap poze kòm kesyon. Men kote rapò a. Paske m eksplike. M konn, bon, mesye, tout nèg la konn fè yon rapò. Ou gen dwa pa espesyalis nan rapò. Ok? Ou ka redije yon rapò avèk sans du sérieux. Mwen, dayè, premye bagay ki genyen, si Pierre p ap tande, m ap felisite Pierre pou travay sa. Men mentnan, sa pa vle di pou otan tout sa Pierre ekri a, kòmsi pou m pa menm ka kesyone l. Men sa, men kesyon ke m gen. Nan sa kote l mete a, apèl kwaze a, li te dwe di. Pandan m ap pale a anketè DCPJ ou enspeksyon jeneral, yo di nou nan relve telefonik ke yo menm yo jwenn, yo wè Badio pale avèk Premye Minis Ariel Henry. Ou wè la, pa gen anyen ki di ke se vre. E pa gen anyen ki di tou ke yo pa endui Pierre an erè. Ou wè, ou wè, paske je, m pa ka di Pierre, m pa pral akize Pierre de mauvaise foi non. Yo ka endui l an erè. Mentnan kounye a, kisa nou menm nou fè? A partir de cette information que Pierre Espérance bay. Ki moun pou nou kontakte pou nou kapab gade bagay sa? Moun ki wè rapò yo. Rapò a, moun ki wè. Mwen pale avèk enspektè Val nan DCPJ. Nèg ki fè rapò. Nèg sa yo, swa yo ban m manti oubyen yo ban m laverite. Ou wè m di a ki, ou a ki moun mwen pale? Nèg yo di m yo pa kwè ke yo te wè sa nan rapò ke yo te fè a. Ou wè sa? Sa di, kèlke pa, mwen p ap akize Pierre, m poko konn ki jan Pierre jwenn li. Anfèt, m ap pale a Pierre apre. Malerezman, m pa gentan pale avè l avan sa. Dezyèmman, pou w al nan relve telefonik, il y a une procédure. DCPJ et le commissaire du gouvernement. Fò gen lèt ofisyèl ke w ekri, DCPJ nèg k ap mennen ankèt yo, wi. Ou gen manda pou sa. Pou Digicel, Natcom, ba w relve telefonik yon pèsonalite de la République. Poukisa mwen menm, lè mesye yo mande, paske m ta renmen konnen, yo di m non, mesye Pierre Paul Charles, ou p ap ka konnen, sèl DCPJ avèk otorite jidisyè yo ki gen dwa mande sa. Donk, swa DCPJ, sa vle di nèg ki bay enfòmasyon ap bay manti, ou dimwens y ap kache m laverite mwen menm. Ou wè kote m ye avè nou? Sa fè 2. Kounye a, twazyèm moun, antite ki enterese a, se Ariel Henry li menm. Premye minis bay non nan rapò sa pou te pale a Badio a. Sitou lè te fin fè deklarasyon nan Scoop la. Bagay sa, li prèt a ekivòk, li bay pwoblèm. Anfèt, PM, m kwè ke fòk ou di yon bagay sou sa. Èske ou te pale ak Badio? Garry Pierre Paul Charles, fas a fas avèk Premye Minis la. Monchè, m pa kwè l enpòtan non pou n pale de bagay sa a. Men pou listwa e laverite, m pa kwè m pale a Badio. Jou swa sa, m pale a yon sèl moun. Non, dizon de. Yon jounalis ayisyen, misye rele 4 pa 4, sa vle di misye ap pale de Mackenson, nan Karayib la, ke l pale avè l lasware, yon jounalis ameriken ki te rele. Apre sa, li di li pa pale a pèsonn. Epi li di, bon, monchè, m pa kwè l enpòtan pou te pale de sa, non. M di, misye, m pa t ap pale de sa mwen menm. Se paske yo pale de sa e lòt jounalis ap pale de sa. Donk, fò m gen mo pa w. Donk, premye minis la di e manti. Kounye a, m gen rapò a ki di si misye te pale, kounye a m ye premye minis la. Pa bliye, jounalis mwen ye, mwen. Jounalis mwen ye. Kote m ye la kounye a, m pa gen okenn fot ke m fè. M repete sa rapò a di e m repete sa premye minis lan di. Kounye a m pral analize avèk. Si e le premye minis, nan kad enstriksyon, pa ka vin di ke li pa t di m, li pa t pale. Ann nou analize l byen. Anvan Marco vin ede m nan demach la, paske Valakanpagn pral fè l, pral kontinye fè l. Si, ann pran sa k pi fasil la, ke Ariel ap ban m manti. Se m bay, paske yo konn Pyè. Bon, m oblije kite Pyè. Paske yo konnen poukisa m kite Pyè? Yo gentan wè Pyè kòm opozan. Yo wè Pyè, RNDDH kòm pati politik. Yo gentan wè Pyè pou egzekitif bisefal. Yo gentan wè Pyè ap met baton nan wou premye minis lan. Yo gentan wè Pyè bezwen destitye premye minis lan. Se sa y ap analize, Marco. Èske w konprann? Se sa y ap analize. Men mentnan m pa ka pran Pyè mwen menm. Paske se pou m fè Pyè konfyans. Jiskaske yo di se manti. An nou di premye minis lan bay Scoop manti. Kisa k ka pouse yon premye minis bay manti? Premyèman, misye ka wè l mare avèk bagay Badio a, piske l te fè yon deklarasyon deja. Oudimwens, li pale avèk Badio vre, kòm se moun pa l li ye, li konn pale avè l toutan, men petèt li gendwa pa t janm okouran kisa Badio ap fè. Paske sa pa vle di, paske m konn pale avèk Marco trè ta, Val Kanpàn trè ta. Epi kounye a, nèg yo pale avè m trè ta. Si gon bagay m ap fè, sa pa vle di pou otan ke nèg yo okouran, oubyen mwen menm mwen okouran. Ok? Men kounye a, lè yo kòmanse site non misye, PM nan tande y ap site non Badio, mwen ta twouve ke Ariel se yon nèg entèlektyèlman fèb anpil pou l ta pale ak nèg la, swiv mwen byen wi, nan nwit lan, li wè y ap site non l, epi misye vin kanpe la, misye di, a monchè m pa kwè misye ap fè sa. Sa se yon premye analiz. Dezyèm analiz, misye gen dwa di l p ap kwè ap fè sa, paske nèg la e moun pa l, vrèman l te okouran, l ap eseye pwoteje nèg la. Swiv mwen byen wi. E se la! Et c'est là un point important dans l'analyse des faits, dans l'enquête du nouveau juge d'instruction. Est-ce que oui ou non, Premye minis lan t ap pale avè l? Donk, si yo, li verifye, atansyon wi, pou lè bagay la pase pou nou pa di, oh, Garry t ap pale, li te di Ariel, li te di Pierre pa bon. E pa vre, m ap di sa. Si yo verifye ke se vre, Premye minis lan te pale ak misye ke premye minis lan di e pa vre, ba peyi a bèl nèt. Peyi a bèl nèt. Sa vle di, pa gen anyen ki t ap fè Jovenel pa mouri a. Lè sa a ou pral analize yon lòt aspè, la présence de Claude avait dérangé. Paske nèg yo te panse tout suit Jovenel mouri, ke Ariel ta pral pran pouvwa a tout suit. Donk, sa vle di se yon gwo kou ki t ap monte. Donk, se sèt aspè ki retni atansyon m dans le rapport. Se yon nouvo non, Marco, également. Se yon non ki parèt e se yon non ki o pouvwa e se se mesye ki dirije la République aujourd'hui. Val. Wi, mwen menm, Garry, e bagay sa, li mande pou ke yon moun pran lapensèt. Mwen menm, anfèt, ou konnen Ayiti, Ayiti se le pays de l'impossible possible. Tout sa w panse ki enposib nan yon lòt peyi, ou gen enpresyon ke l posib an Ayiti. Anfèt, nan sans sa, sur le plan légal, oubyen sur le plan procédural, se otorite ki dwe ekri Digicel pou l bay les relevés téléphoniques yon pèsonaj. Men, ann di konsa ke, hein, dans l'hypothèse, hein, byen di, hein, dans l'hypothèse que, e sa Pierre di a, à savoir que Premye minis lan t ap pale avèk Badio avant, dans l'intervalle, alors, je dirais mieux dans l'intervalle, èske yon anplwaye Digicel pa ka fè dezòd pou ba li l? Wè, se yon entèwogasyon ke m poze. Piske mwen di ke Ayiti se peyi kote ke tout sa ou estime ke posib nan lòt peyi, nan lòt enstitisyon, li posib la. Donk mentnan, fò n reflechi tou. Èske Digicel, on anplwaye nan Digicel, trè enfliyan, avèk koneksyon Pierre genyen, èske l pa ka jwenn relve telefonik la? Paske l afime, m pa menm kwè ke l pran prekosyon la non. Li di PM nan t ap pale avèk Badio nan entèval la e prezidan de la Repiblik la. Se yon kesyon m poze, bon, m pa gen repons pou li. Mentnan, dezyèm bagay, Gary, kesyon toujou, èske Pierre Espérance ap pran chans. Ta ka pran chans pou l fè yon mete non yon premye minis an fonksyon ki o kòmand nan don rapò, e se yon rapò m ta kab di ki trè enpòtan nan kontèks nou ye la, puisque il s'agit de l'assassinat odieux d'un président de la République. On ak ki afekte pa sèlman Ayiti, men la rejyon karibeyèn dans sa globalité. Et pourquoi pas le continent américain? Paske se yon prezidan. Èske l pa nesesè pou n konnen si misye pale avèk Badio? Tande, tande, si l te pale a Badio, sa l t ap di l? Non, kounye a la se sa trè enpòtan. Non, non, wi, paske mwen m di w sa trè enpòtan. Mwen m di w piske l pa nye, piske l pa nye ke l konn Badio, donk, pa bliye, se yon premye minis ki potko enstale, piske Badio se yon moun ke l konnen, l ap gen enfòmasyon rapid de lenplikasyon de Badio, èske l pa ka rele Badio pou l di Badio, nan kisa m tande w ye la a? E pa m tande w nan asasina prezidan an? Men Gary, gon lòt, son aspè trè enpòtan ke w touche. Men anfèt, nan entèval inè katrè, potko gen ase denfòmasyon k ap sikile pou PM nan ta gen enfòmasyon ke Badio ta enplike. Non, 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 ou pa konnen. Ann ale. Non, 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 ou pa konnen, monchè. Anben, ann ale. Ou pa konnen. Depi asasina ap fèt la, li fin fèt la, lapolis gentan konnen tout bagay. Lapolis te gentan okouran de bagay Badio a. Paske pa lè l fin jou non, mwen konnen afè Badio a. Sa vle di m ap pale de Gary Pierre Paul Charles. Donk, otorite polisyè yo te gentan konnen. Donk, non Badio te gentan ap sikile tou dans les milieux internationaux, y ap rele premye minis, y ap bagay. N ap poze tèt nou kesyon. Èske w konprann? Paske si e misye ki chèf operasyon an, pa bliye depi yo kòman, pa bliye non, depi yo pran, yo kòmanse pran nèg, epi nèg kòmanse ap pale. Nèg kòmanse ap pale. Petèt nou pa konn nan ki tan ant inè e katrè di maten an, yon enfòmasyon sòti. Paske pa bliye lè yo di prezidan an mouri a, gon bann nèg ki pa t konn toutswit prezidan an mouri. Men gen de nèg ki te konnen prezidan an mouri. Gen de nèg ki te konn prezidan an mouri. E pa lè Paraiso vin jwenn madanm nan sèlman yo te konnen prezidan an mouri. Piske moun ki tiye prezidan an, li rele nan telefòn a yon moun. Moun nan di l, èske w jwenn bagay la? Bagay yo dekri moun nan, yo fiziye prezidan an. Donk, enfòmasyon sa, lè yo bay li, li pase yon kote. E telefòn li ye. Li pase yon kote la, jwenn yon medyòm. Medyòm nan sipoze rele mèt li, pou mèt li di wi, tout bagay regle. Antretan, pandan operasyon ap monte, ap konnen e Badio k t ap monte. Men GPP, gon kesyon n ta ka poze, n ap poze kesyon sa. Nan yon entèvyou PM nan te ye la, li di, lè n poze kesyon èske l konn Badio, paske Badio nan fèt ta enplike nan asasina prezidan, PM nan di, moun li konnen an, li pa kwè l ap enplike nan yon tèl ak. Èske mentnan, an di, dans l'hypothèse que kòm PM, gon ansanm denfòmasyon k ap sikile dans l'intervalle, si pa egzanp li ta ap rele Badio pou l ta mande l, kòman w fè nan yon tèl enplikasyon piske w konn Badio? Èske mentnan, lè ou vin poze misye kesyon an la, PM nan pa ta gen ase dentèlijans pou l ta reponn ke li pa t janm konnen w, Badio nèg li konnen an pa ka fè yon bagay konsa. Nèg ki te la a, ki rele Ariel Henry a, misye si depi l konn Badio a, menm si yo di Badio k tiye misye, l ap di li konnen l wi. Menm si? Nèg ki te rele la chita la a, misye ap di l konnen Badio menm si l te ko, menm si l te vin konnen Badio te tiye l, li p ap janm di l pa konn Badio non papa. Youri Latortue, Joseph Lambert. Nèg sa yo ap di, afè Badio sa a monchè n pa konnen. Men Steven Benoît ap di l te konnen l wi. Gen de nèg nan tanperaman yo, yo p ap fè, yo gade, Depi yo pa enplike dirèkteman, yo p ap nye. Yo p ap nye. Donk, nèg ki t ap pale la, mwen menm m ap bay yon pwendvi. Petèt, Kanpàn, Marco kapab bay yon lòt pwendvi kontrè. Sa m te wè la, amwen ke m twonpe m, nèg ki te la. Kòmsi pou misye pa reflechi, ap reflechi nan asasina prezidan, e bagay konsa. Vrèman, se yon gwo bagay wi, pou Ariel Henry sa a ta nan asasina. Ou konprann? Donk, m pa di ke papa, menm jan Ariel ka twonpe l sou Badio a, nou ka twonpe n sou Ariel tou. Ou konprann? Donk, mentnan, m pral pale a Pyè. Men fò m di nou, gon bagay ou sot evoke la, m pa di l enposib. Afè moun nan Digicel bay Pyè telefòn, bay sa. Alò, m di, sa ka rive. Wi, c'est le pays de l'impossible. Gade, ou wè afè bay Digicel sa, telefòn sa, e pa kòmsi m ta vle di w gon moun ki chita sou li konsa non. Ou chita, kòmsi gon moun ki rele w, alo, e gade pou mwen nan òdinatè, e pa bagay konsa non. Se yon bagay ki wotman konfidansyèl e se yon bagay dòd estratejik ke l ye. M pa di ke w p ap genyen, paske gen yon ansanm de enfòmasyon ke nou genyen kòm jounalis, e pa Pyè pou pa genyen yo. Oke? Donk, alò, mesye, pou nou di donk, se lesansyèl de rapò a. Ariel Henry. Men! Gary, bon, mwen, gon bagay m ap di. E sa enpòtan. Anfèt, gen de bagay m panse pou popilasyon an konsidere pou mwen menm. Si sa RNDDH di nan rapò sa, se ta de manyè enterese li mete non PM nan e ke ansanm de antite, pèsonaj li di l konsilte nan kad redaksyon rapò a e ke pa t janm gon kote non PM nan site. Non, RNDDH sa, tande byen wi sa m di a mezanmi. RNDDH sa yo ta dwe fini avè l nèt nan peyi a. Tande byen sa m di a wi, si! Non PM nan pa janm figire okenn kote. Val pa serye monchè. Oh non, non serye Gary, non, tande, tande. Dezyèm bagay Gary. Tande, tande, pèmèt mwen fini, non, sou premyè, sou premyè, fò mwen. Bon lòt aspè. Non, non, sou premyè, non, sou premyè, fò mwen. Val. Wi, e, GBB. Ban m di w bagay. C'est le pays des menteurs. Le pays des accusateurs. Mwen konnen, men, ban m mete bagay la o kondisyonèl. Non, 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 tann mwen, tann mwen. Ban m di w bagay. Kèlkeswa jan sa ye a, se moun ki ba l enfòmasyon an k twonpe l. M reponn pou li. Alò, ok. M reponn ou pou li. Ban m dezyèm, ban m pran dezyèm. M reponn, non, si w konprann sa m di w la. Dezyèm bò, GPP. Dezyèm bò. M reponn ou pou li, moun ki ba l enfòmasyon an twonpe l. Dakò. E pa li. GPP. Dezyèm. Mwen respekte e, anfen, enfòmasyon yo, men Ann kite yon 1 pou 100 kredi sètènman. A kisa? 1 pou 100 konfyans petèt a rapò a. Non, non, non. Paske m pa kwè yon moun ta kab fou. Non, non, tann, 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 tann. Pou mete yon non. Non, tann, tann. Mwen pa nan, tande. Dezyèm aspè a. Mwen tande, m pa nan 1 pou 100 kredi. Non, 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 m pa nan 1 pou 100 kredi. Mwen nan 100 pou 100 kredi. A wi, 100 pou 100 kredi pou rapò a. Sa misye di a, m kwè l. Dakò. E mwen kwè premye minis lan tou ki di m se pa li menm. Kounye a, y a degaje yo nan sa k ap bay manti a, paske m pa la pou m. M ap vini a dezyèm bagay la. Dezyèm bagay la, si non PM nan, yo ta, anfèt, fini pa dekouvri, paske lajistis sètènman, dosye a pa devan kabinè denstriksyon, e ke yo ta dekouvri, la Repiblik ta dekouvri kèlke pa. Pa kouri vit. Non PM nan. Non, non, pa kouri vit. Non, se ipotèz m ap emèt wi, gade. Ipotèz, ipotèz, tout ipotèz se verite pwovizwa. Se sa k fè m nan si, m vrèman nan si. Mwen si. Si yo ta dekouvri ke non PM nan efektivman kèlke pa, PM nan ta dwe bay talon l otomatik. Enben se sa k fè m di w, se konn ou pa konn peyi sa a, m ap kontinye pou ou. Gade, bon menm si w jwenn PM nan t ap pale avè l, li t ap di Badio, monchè bon travay, e bagay konsa. Ou konn sa k t ap pase nan peyi a? Bon yo t ap lejitime misye. Yo t ap lejitime PM nan? O, lopozisyon t ap kontan paske lopozisyon te toujou vle lanmò Jovenel. Kounye a yo t ap wè misye pa t ap travay pou Jovenel vre. Peyi a pou konprann. Misye t ap parèt kòm yon ewo ki patisipe nan asasina yon nèg tankou Jovenel Moïse. E peyi sa a pou konprann. Ah, bon. Sa fè 1. Dezyèm bagay ki genyen, kiyès ki pou dechouke l? Swiv mwen byen wi. Nèg ki pou dechouke l yo, se nèg ki pa t vle wè Jovenel yo, oubyen fanatik Jovenel. Bon, Don Mexico, misye ap konpoze a nèg ki kont Jovenel yo. Kounye a la, Petèt li ka aksepte egzekitif bisefal la. Men pèp la t ap wè yo. Men tande, pèp la, tande. Se t ap delejitimasyon otomatik. Tande, tande, lè pèp la wè. Lè pèp la wè. E nou k fè l wè. Men pa patizan Jovenel ki fè l wè. Paske nèg ki te patisipe a Jovenel yo, yo kontinye trayi Jovenel. Yo kontinye konpoze a tout moun ki sispèk nan asasina Jovenel la. Se sa wi pou w konprann nan peyi a. Bon, de tout fason, yon dosye. Ann swiv, hein. Ann swiv. Ann swiv pito. Men n ap tounen sou bagay sa yon lòt lè. Yeah. Bon, se kanpany. M te gen yon entèvansyon. Anfèt, si mwen m panse ke pa rapò avèk echanj ke w te gen avèk Val, si m gade, m p ap repran sa k sot di deja, men m ap gade pou m wè pa rapò avèk Premye Minis Ariel. Mentnan, non l ta site, anfen, non l site nan rapò ke n sot gade an. Premye bagay nou ta ka di, se ke Pierre Espérance gen yon jan moun yo wè l nan peyi an. E chak gwoup moun, chak gwoup moun gen yon jan ke yo wè l. Mentnan, gen de moun ki wè l kòm yon opozan, e anfèt ki anfas prezidan Jovenel Moïse, ki te anfas e ki ka kontinye. E pouvwa sa a, li p ap kolabore avè l, sa vle di yo wè l kòm yon opozan. Mentnan, jan Val te di l, pou lenstan jiska prèv di kontrè, ann ta di, kòm nou pa okouran ke misye fou, li mete non, li di PM nan te pale avèk Badio, kounye an se sa k fè deba. Men ann gade yon bagay. Sipozon ke Kanpàn ou Val ou Marco poze yon aksyon. GPPC ap vin nan mikwo a pou l di èske Val ou Kanpàn Marco ka poze aksyon sa a vre? E si l pa kwè l, li p ap kwè ke Val Kanpàn Marco ka poze aksyon an an konesans de koz. Apati de eksperyans ke l fè avèk nou, li konnen sa n ka fè e gon kredi ke l fè n. PM nan di Badio l konnen an pa ka monte bagay sa a e l pa gen ase de mwayen pou l ta finanse yon bagay konsa. Sa vle di Badio se son ami, il le connaît très bien. E se nan mikwo an l di l pou des millions d'Haïtiens et des étrangers. Mentnan kounye an, sa k ka anpeche PM nan pale avè l? Pèsonn, selon mwa. Nan deklarasyon, nan entèvansyon ke w fè a GPPC, ou di ke lè ou gad PM nan nan je, ou di PM, èske ou pale ak Badio vre ou pa? PM nan di li kwè ke l pale a 2 moun. Yon jounalis etranje, etranje, yon Mackenson 4 pa 4. Mentnan, li pa kwè l twò enpòtan pou pale de kesyon Badio a. Li pa kwè l te pale ak Badio. Selon mwa, le PM a évolué dans la communication. Étant donné ke l te sot nan scoop deja pou l di se son ami, e sa ale tankou yon bonb pou tout moun di, men atan, prezidan CSPN, kòman PM nan fè di ke Badio pa ka patisipe alò ke gen lajistis? Obstruction à la justice. Donk, PM nan kapab evolye nan kominikasyon, li di tèt li ke li konnen l pale ak Badio, men kòm si l di l pale ak Badio, sa pral sisite yon pakèt lòt bagay, bon, li pa sonje. E PM nan tou kapab loupe kèk choz. Si l pa byen konnen nan teknoloji an, èske k ap gen relve apèl yo? E si ap gen relve apèl yo, se dcpj k ap bay li? E kòm dcpj nan rapò l la pa t ekri ke yo te wè Badio te an kominikasyon avè l. Atansyon, jiska prèv di kontrè. Wi, jiska prèv di kontrè. Mentnan, kòm li, sa pa t ekri, PM nan kapab un petit peu evolye nan sa l ap di e l pridan. Men, mwen menm sa m panse ki enpòtan. Mwen m p ap menm mize sou kestyon èske PM nan te pale ou pa, paske se kòmsi m ap fè on disètasyon entre le vrai et le vraisemblable. On moun ki gen zanmi l, ki kwè ke l pa ka poze on aksyon, on asasina sou on prezidan, li pa ka enplike ladan l. Mentnan, Kisa k anpeche l pale avè l nan espas lan? Ann imajine ke Badio rele PM nan, li di, PM, a, ou wè yo asasine prezidan an? Oubyen, a, nou pran kou, a, pwoblèm. Li di, a, monchè, pwoblèm. Bon, ann ta di se ta yon konvèsasyon konsa k te gen, sa pa ka angaje PM nan nan lanmò prezidan an. Donk, kounye an mentnan, se pa, kit yo te pa, sa, mwen m ta renmen moun yo konprann byen. menm si yo dekouvri ke Badio pale avèk PM nan, pou mwen menm sa pa ta dwe on pwoblèm paske yo pale, paske PM nan asime ke Badio est son bon ami, e lè m di son bon ami, li pa di se bon zanmi, men konprann ke on moun pa ka patisipe nan on asasina kòm on asasen, se paske w konnen l byen ki fè ke w di l. Kounye an, ann gade on bagay. Èske kounye an, lit politik ki gen la, jodi an genyen on premye minis ki sanse ap pran fonksyon de prezidan. E gon batay politik k ap fèt. Pierre Espérance, on nèg eksperimante, de son lieu de militant des droits humains oubyen des droits politiques des Haïtiens, depandamman de jan on moun konprann li, paske gen de moun ki di se on pati politik. Bon, se yo menm. Mentnan, èske pozisyon l kòm opozan pa deja kapab eksprime atravè rapò la ki di on ne veut plus de Ariel Henry, e donk, kwense l jiskobou pou ke nou jwenn on mwayen pou l bay talon l. Men Val sot di de bagay. Mwen m pa predi l. Menm si PM nan te pale avèk Badio, li ta di l pa t pale. Pou mwen menm se pa sa k ka fè l bay talon l. Se ankèt ki pral fèt yo, kisa yo te di, si yo ka wè ke yo te pale, m sipoze ke kèlke pa kapab genyen de konvèsasyon ki anrejistre. Men nan kounye an se jwenn enplikasyon l nan sa. Men pale an pou mwen menm, Tann mwen ti moman. Nou mèt ale odela puisque il a assumé que c'est son bon ami. Tann mwen. Dans le rapport présenté par RNDDH, je n'ai pas vu les noms de Paul Denis et de Liné Balthazar. M pa wè non. Dans les appels croisés, il n'y a pas les noms de Paul Denis et de Liné Balthazar. Et Paul Denis parle au quotidien avec Badio. C'est son frère. Donc, il n'y a pas eu de relevé pour Paul. Liné Balthazar, dont on a cité son nom, hein, ou site non Liné. Dans le rapport, je n'ai rien vu qui gagne Liné Balthazar. Donc, Ariel, c'est l'élément politique qu'il faut abattre. Politiquement, le nom d'Ariel est beaucoup plus important, puisque Liné.